Hey madam, kòman w ye? Sa k pase? Poukwa w sezi? Sa k pase? Kòman w fè sezi? Sa k pase w? M pa konprann ou. Kòman w fè frape m konsa? Wi, m ap swiv ou lontan la. M ap swiv ou lontan. Ou pa bezwen, ou pa, kè w pa bezwen sote. M pa vin fè aksyon, m pa vin sou bri la jodi a. Jis m bezwen fè yon ti pale avè w. Wi. Ki fè la se fè pèdi tan w ap mache veye tout kote w konnen w ka konn ou ka kwaze m, se mache w ap mache veye. Bon, sa pou w pa chache yon bagay pou w fè pitit an mwen? Se mwen w ap mache veye? Ok, ou mèt kalme w ma chérie. Ou mèt desann tansyon. Ann fè yon ti pale pito. Ok, ou mèt kalme w. Wi, ban m di w non, m pa vin sou bri, m pa vin sou pale anpil bagay sa yo. Jis, m te deja bezwen, paske m ap plede rele w, m wè ou pa reponn telefòn mwen, bagay sa yo. Jis, m pa vini pou nou fè twòp bagay kòmsi pale anpil, briganday, bagay sa yo. M jis vini pou nou ka fè yon ti pale, bagay sa yo, ok. M panse ke e moun ou ye, e moun mwen ye, w ap nan plas pou w konprann mwen, ok. Jis, ma chérie, m te vle di w konsa ke, e, etan done ke mesye a, se vre mwen menm avè l nou te fè yon ti poz, alò e pa kite nou te kite, m te jis di mari m soti pou l al chache travay, men nou pa t kite. Byen ke nou te zanmi, m pa t janm fè w fè konesans, ou konprann? E se vre yon erè ka pase nenpòt moun. Sa vle di m panse w ap nan plas pou konprann mwen. Sa vle di pou sa, m te di konsa, fò m chache wè w pou nou amelyore bagay yo, pou nou pale, m panse w ap konprann mwen, oke? Sa vle di m vle di w, bay mesye a vag. Sa vle di se mari m, se mesye marye m, se papa pitit mwen. Konprann? Sa vle di m vle di w ba l vag, kite l paske se mari m li ye. M prè pou m retounen ansanm avè l ye. M bezwen l tou pou nou pale, bay kote l ye a fò m jwenn li. Paske l pa vle reponn telefòn mwen tou. Sa vle di, se jan w wè m di w bagay yo, m panse ke w ap konprann mwen. Nèg sa yo konn bagay dèyè tèt yo wi. Fò m veye m byen. Nèg sa yo konn bagay dèyè tèt yo. Kòm Atis Even ap vin kote m la, m ap tann li se la. E pridan wi lòt bò a ok. Ok. Sa k ap fèt la? Yo, sa k gen la menm? Anfòm, ou konnen. Monchè, li talè m ap tann ou la papa. Monchè, m t al jere yon bagay la, ou konnen. Dosye n ap jere men. Se sa li ye. Kòman w di bagay bòs la? Ou konnen, nou la n ap gade menm. N ap jere bagay yo. Ah, ou twò bèl papa. Ah, men ou konnen detanzantan fò w chanje. Chanje bagay yo. Mwen renmen sa wi. E flannè nou ye. Bòs la, monchè, e oto sa w te tou vin avè l menn, sa k pase? Monchè, pandan m ap vini an, m tou anbake a oto sa, m vin ansanm avèk li menn. Bon bagay. Ya menn, pase ou konn lòt machin m genyen deja yo menm, lòt yo kòmanse pran ti. Wi menn, se sa papa. Okontrè machin nwa la, fò m te sot sa.